O o! Dwòn kamikaz la fè koze nan Ti Rivyè Latibonit, espesyalman andedan Savyen. Anpil detay, anpil enfòmasyon. Bondye, si ke ou konn fè mirak vre, franchman, fèk yo ansèkle Luckson e kote ke misye al kache a la, fè m wè w fè yon mirak. Sitiyasyon an toujou konplike pou plizyè ti bandi sansal pye atè grapyay. E m pral fè n tande yon ti lòsè byen rapid la, san nou pap mete, san nou pap rete. Se ansanm de presyon nou pral touche ansanm ak tout peyi a, san nou pap mete, san nou pap rete. Nou derape peyi a. Chèf gang Luckson, non twòp, dinozò dèdè. Nèg sa yo al kache, lè ke ou fin kite kay 365 pòt la, anlè mòn nan bò antèn Natcom nan. E si n ap gade byen, e nan videyo a, e nou kapab wè kote ke antèn nan plase a, e n ap wè kote ke gen pano solèy anlè a, e m pral fè nou viv videyo a, bò kote ke lapolis ansèkle e plizyè perimèt pou yo pran nèg yo. E m pral fè w viv kote ke aksyon an pase a. E jan ke w ap gade l la, gade byen anlè tèt mòn nan. E fòk ou wè antèn nan, epi w ap wè anlè do kay yo kote ke gen kèlke pano solè. Moute sou Telegram tape Antèn Zen Nouvèl, oubyen tou moute sou WhatsApp la e ekri n dirèk. M ap fè w viv videyo a paske pa bò isi, genyen kèk imaj YouTube pa ba w opòtinite pou mete sou li. E m kwè ke n ap jwenn li sou Telegram, tape Antèn Zen Nouvèl oubyen tou moute sou WhatsApp la e ekri n, m ap fè w viv videyo a. M ap mande pou abòne, pataje, like. Lè ke ou abòne, ou pataje, like, ou met lajwa nan kè n. E atò travay la koumanse ap fèt la, zanmi entènot. E lapolis lanse 2 dwòn kamikaz o nivo de Ti Rivyè Latibonit kote ke nèg yo al kache. E m pral fè n viv videyo a la byen rapid, san ke n pap mete, san ke nou pap rete. Daprè enfòmasyon ki arive jwenn mwen la, yo fè m konnen ke yè dimanch la gen yon elikoptè wouj e blan k ap pase anlè e chèf gang Luckson wè e elikoptè k ap pase anlè, misye pete kouri, 2 jenou misye kraze e byen rapid. E m gen videyo sa ke kote m lage l sou Telegram. Rete la, tout detay ap vini e rete sou videyo de enfòmasyon an, pa bliye abòne, pataje, like. Toujou menm aktyalite a, ann tande mesye yo ansanm. 8 bandi deja tonbe pandan y ap tante chans yo pou yo sove o nivo de Savyen, ebyen chèf gang Luckson depoze lapat sou nèg sa yo. Vil la pral cho, kisa bagay la ye, tout detay, tout enfòmasyon, sa k sanble rasanble vin tande detay, vin tande enfòmasyon. Nan moman w ap tande m la, sitiyasyon an konplike o nivo de Savyen. Dwòn kamikaz yo se gwo operasyon y ap fè jounen jodi a nan moman ke w ap tande m nan la. Ebyen, kisa bagay la ye, anpil detay pral bay. Plizyè ti sòlda kokorat sansal pye atè deja ap kite baz Gran Grif la la. E moman an la, chèf gang Luckson koumanse ap desapata plizyè nan yo la. E genyen 8 ki deja tonbe la. Jiskaprezan, nou pa ka di n nou ko jwenn e rezilta eskonte a la, e bilan, nou pa ko jwenn vrèman bilan konbyen sòlda k tonbe. Enfòmasyon! Deja gen yon gwo rimè k ap kouri nan lari a la, gen yon dyare k ap sikile nan lari a la. E daprè enfòmasyon ki fèk arive jwenn mwen la, yo fè konnen ke chèf gang Luckson, non twòp dinozò dèdè, e mande pèp la lapè, pèp la pa asèpte, ebyen nèg sa yo se yon bout machin sann. Dèyè do machin nan ekri Toyota. E nèg yo vle kite Savyen pou yo antre nan zòn Tèrye Wouj jiskaske pou yo rive an Repiblik Dominiken. E m te toujou di nèg yo sa. E nan chak videyo m ap fè, m toujou di alèt tout kote, tout moun nèt, mete n sou men n, mete n sou brezeng nou. Paske m gentan konnen yon jou kanmenm, fòk batay la chanje faz. O o, sa k sanble rasanble e m pral ba n detay, m pral ba n enfòmasyon. E daprè mwen menm, e pou sa e chèf gang Luckson tande k ap vin nan Ti Rivyè Latibonit la, e omwen de 127 dwòn kamikaz, epi 137 e fizi gaz. Ebyen depi la misye wè e pa gen wout pa bwa, bagay ap difisil pou li. Li kòmanse mete van nan vwal li. E rete la pou tande detay, rete la pou tande enfòmasyon e m pral fè w tranble pou gwosè enfòmasyon sa. Kijan Savyen leve, kijan Ditrèy leve, kijan e Lanbè leve, kijan Segi leve, kijan Wobis leve. Anpil detay, anpil enfòmasyon e ki kantite dega dwòn kamikaz la pral fè o nivo de Savyen e sa k sanble rasanble vin tande detay, vin tande enfòmasyon. Se tout pwen sa yo nou pral touche ak tout peyi a. San nou pap mete, san nou pap rete. Nou derape peyi a. Chèf gang Luckson mande pèp la lapè. E dinozò mande pèp la lapè. Non twòp mande pèp la lapè, ebyen pèp la pa asèpte sa. Gade nan espas kòmantè a, anvayi espas kòmantè a, mande m si nou vle lapè. E pandansetan nou te fè dèzane e chèf gang Luckson t ap domine nou, chèf gang non twòp t ap domine nou, dinozò t ap domine nou, ebyen jounen jodi a nèg yo mande lapè, pèp la di non. Ebyen nan espas kòmantè a anvayi l e di m ki desizyon nou. Paske nan moman w ap tande m nan la sitiyasyon an konplike o nivo de Savyen. Deja genyen 8 bandi ki t ap kite Savyen e chèf gang Luckson kontra nèg yo, ebyen Luckson desapata nèg yo. E daprè enfòmasyon ki fèk arive jwenn mwen la, e antèn mwen wo pase satelit e lè m lanse dwòn mwen o nivo de Savyen, e daprè enfòmasyon m jwenn, chèf gang Luckson Dinozò non twòp dèdè soti nan yon bout machin sann ki make Toyota e yo fè m konnen ke nèg yo vle kite peyi Dayiti. Ebyen, sa k sanble rasanble m pral ba n anpil detay e m pral ba n anpil enfòmasyon. Alèt tout kote, tout moun nèt, an jeneral mete n sou men n. Rete la pou tande detay, rete la pou tande enfòmasyon e m pral fè w tranble pou gwòsè enfòmasyon sa. Antouka, fanatik abòne Antèn Zye Nouvèl yo, ret konekte, lè ke enfòmasyon an tonbe pou nou kapab jwenn li. Pa bliye abòne, pataje, like, lè ke ou abòne ou pataje, like, ou met lajwa nan kè n. Nou se Antèn Zye Nouvèl.